Haitian Twins Family! Kòman ye tout moun? Kòman ye tout moun? Se twins prefere nou yo ki tounen back lakay nou ansanm avèk yon lòt bèl videyo. Kòm nou kapab remake, Haitian Twins Family, nou fè plis ke 3 semèn depi ke nou pa poste videyo 3 semèn ou yon mwa? Yon mwa. M pa konnen. Yon mwa. Ebyen ok, m pa konnen. 3 semèn, m di plis. Sa vle di, li gentan depase mwa. Rezon an se kisa? Te gen aktivite lekòl nou, te gen lòt aktivite tou ke nou t ap regle. Se rezon sa k fè nou resevwa anpil mesaj, moun ki fè nou konnen èske nou kite YouTube. Non guys, nou pa kite YouTube e nou pa gen ide kite YouTube tou nan moman la. Paske chak grenn kòmantè yon Haitian Twins Family kite pou nou, se yo menm ki ba nou fòs pou nou kontinye fè videyo pote pou ou. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w, ki te ekri m sou Instagram pa m nan, Lalogirl 509, ki te pran tan w, te ekri Loulou sou Instagram pa l la, Loulou 509, e ki te ekri twins yo tou sou Haitian Twins 509, ki t ap poze nou kesyon, ki te enkyè pou nou. Mèsi pou lanmou, mèsi pou tan w. Si se ti videyo sa k ap fè w antre nan Haitian Twins Family, m eksplike w kòman pou w kapab rantre. Just klike sou ti bouton wè ki make abone a, osito ke w fin abone, klike sou ti klòch lan pou w kapab gen notifikasyon osito ke twins ou yo, ti cheri doudou yo, mete yon videyo. E si ke w se yon Haitian Twins Family deja, ou fidèl, ou renmen nou, e nou konnen Haitian Twins Family yo fidèl, n ap di w mèsi. Mèsi paske w chwazi fè nou kado ti kras nan sa ki pi presye lakay ou an, ki se tan w. Mèsi pou lanmou. Mèsi pou chak grenn ti kòmantè ke w kite pou nou. Mèsi paske w pataje videyo nou yo. Mèsi paske w like. Anfen, mèsi pou tout bon bagay. Sonje ke san ou, pa gen nou menm. E san nou menm tou, pa gen ou menm. Rete branche, n ap vin ansanm ak videyo a pou ou. Ok, Haitian Twins Family, kòm nou kapab remake, nou gen anpil nan Haitian Twins Family yo ki vrèman renmen nou e ki poze nou de kesyon sou YouTube. Nou resevwa yon pakèt kesyon nan men yon Haitian Twins Family ki renmen nou, ki se Maxion Guillaume sou Instagram. By the way, Haitian Twins Family se youn nan gwo sipòtè nou, ale sipòte Maximon Guillaume. Nou pataje yo antre nou menm, kote ke nou pral poze nou kesyon yo e n ap reponn. Nou te bezwen konnen istwa chanèl YouTube la, nou te bezwen konn kòman nou te rive avèk chanèl YouTube la. Ebyen, mete ti chèz ba w, pa stop entènèt lan, pa sispann videyo a, paske gen kesyon ke nou pral reponn ke m konnen ke ou menm Haitian Twins Family ou te anvi konn repons yo. Ann ale, n ap kòmanse ansanm avèk youn nan kesyon yo, ou. Ok, premye kesyon an, kòman nou konprann vi sou YouTube la? Kòman nou konprann vi sou YouTube la? Mwen menm, m konprann vi YouTube la, m konprann li kòmsi mwen menm se yon bèl vi. Yon vi fun. Pou mwen menm se yon bèl bagay. Wè, se yon vi fun, yon vi kote w ap dekouvri talan w. Pou mwen menm se sa. Ok, Se vre li pa fasil pou mwen menm, men mwen se yon bon bagay. Ok. Bon, mwen pran tou? Yeah. Yes. Yeah. Menm jan m t ap di l, wi, li se yon bon bagay. Yon vi fun. Yes. Yeah, paske imajine ou just mete kamera, mete limyè, epi kòmanse de, Epi se lè fanatik yo avèk ou, se entèraksyon, yon vi fun li ye. Yeah. N ap pati pou dezyèm kesyon, ok. Ok, ale? Wi. Yes. Depi kilè nou kòmanse nan YouTuber? Istwa sa, ou va rakonte li. Istwa vrèman long. Wè, li, epi kesyon vini nan ou menm. Non, li jis mande depi kilè nou kòmanse a YouTube. Depi kilè nou kòmanse poste videyo? Ah, nou kòmanse poste videyo. Non, e pa videyo, kòmanse avèk YouTube. Avèk YouTube la. Di, mwen poko reponn li byen. Se ou pou reponn, paske istwa chanèl YouTube la, se ou menm ki plis ka eksplike ansanm avè n, ann ale. Bon, istwa chanèl YouTube la, lè m gade m wè nou gen talan. Non, kowona. Ay, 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 ay. M pa vrèman chanje. Kowona, mas 2020. Nou la lakay la, epi nou toujou renmen gade Eliante, Family, tout youtubè sa yo. Wi, epi li di konsa, kot sa nou pa ka fè a la si nou gen talan? Mwen menm m raz lakay la, paske vrèman vre, kowona pa t gen moun ki te ka sòti, pa t ka fè anyen. Li di, nou ka fè chanèl YouTube. M di, ah, nou ka fè chanèl YouTube la vre, men pa kont, kiyès nou pral rele, kisa nou pral fè, ki bagay sa yo. Li di nou kapab, li di nou kapab. Nou kòmanse ansanm avèk chanèl YouTube la depi avril 2020. Nou fè me, jen, jiyè, out, septanm. Jiskaske 3 oktòb nan aswè, jis sa m t al dòmi nan chanm ou an. Sonje nou pa t janm ka twouve non pou YouTube. Non, jamè. Ni non, ni slogan. Ni slogan. Epi yon 3 oktòb, m al dòmi ansanm avè l. Epi m kouche, li di m, Manisha, kòman sa pase? Wè demen si Dye vle, n ap leve, n ap kreye chanèl YouTube la. Nou pa bezwen konnen kisa n ap fè, fò n kreye chanèl YouTube la. M cho, wi, m cho. Epi, nan demen si Dye vle, nou leve. Li di, w p ap kreye chanèl YouTube la nan maten. M di, a, m poko konn kijan pou m fè bagay yo. M pa pral fè bagay la, lè fini pou m gate bagay, talè tande yo vin pran m, polis vin arete m. Li di, non, pa gen bagay polis. Epi nan aswè, m p ap janm bliye, nan 7 è di swa. Aha, jou fèt. Non, non, Yumika te gentan fin fete premye. Epi nan 4 oktòb, epi nou pran konpitè a, nou kreye YouTube, chanèl YouTube. Tout bagay, nou mete email, sesi sela. Ki bò? Nou pa konn ki pou nou ouvri chanèl. Nou pa konn kisa pou nou fè. Jis byen ta nou oblije rele youn nan kouzen nou yo. Nou di yo, hey, men ki pwoblèm nou genyen? Nou kreye yon chanèl YouTube. Nou pa konn ki yo pou nou fè, nou pa konn kisa pou nou fè, chanèl la parèt de fwa. Wi, jis kounya l de fwa. Wi, l toujou de. Lè n ap konekte, l toujou de, men se yon sèl la nou itilize, nou apwouve. Epi vrèman vre, men li, men chanèl YouTube la. Epi nou tou di sou TikTok, tout tan nou poko rive 1000 abone, nou p ap poste videyo. Ey, podyab. Men se. Men tank nou te vini, nou te rive 1000 depase. Wi, nou te rive, wi, nou te rive. Paske moun TikTok yo, yo, moun TikTok yo se sa nèt. Ann ale, Lou, twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon an, gen yon moun ki di konsa, nou gen yon youtubè nou ta renmen kolabore avè l, si wi kiyès? Oh yeah! Bon, sa se youn nan kesyon. Ann ale, kilès k ap kòmanse? Mwen kòmanse. Mwen kòmanse? Wi, kòmanse. Si gen yon youtubè m t ap kolabore avè l, li pa t ap lòt ke Princess Liline. M vrèman renmen l. Princess Liline? Princess Liline. Mwen menm si m gen yon youtubè m ta renmen kolabore ansanm avèk li se Reina and Mackendy. Waw, bèl chwa. Waw, e ou la nan koup, e ou menm? Mwen menm, nou deja konnen se Fednaelle, m t ap nan fini an. Ou touye m. Non, mwen m gen plizyè youtubè m ta renmen kolabore ansanm avèk yo. M ta renmen kolabore ansanm avèk Eliante, m ta renmen kolabore ansanm avèk Chachou and Aïcha. Kiyès ankò? Doudoune Black Haitian, m ta renmen kolabore nan vlog Doudoune. Tout moun sa yo. Tout youtubè ayisyen m ta renmen, tout m ta kolabore. Paske se fun. Kounye a se mwen menm? Oh Jezi, pa m nan pa gen telefòn, m te ekri yo. Ki youtubè nou kolabore ansanm avèk li deja? Youtubè nou kolabore ansanm avèk li se Shelby, Shelby kisa? Shelby Durandis Gabriel. Se li nou kolabore ansanm avèk li. Sisi and Wood Family. Yes. Mami, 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 mami Sisi and Wood. Aha, mami Sisi. E de youtubè nou kolabore ansanm avèk yo. Nou rete kwè genyen k ap vini toujou wi. Men pou le moman la, se de youtubè sèlman nou genyen ke nou kolabore ansanm avèk yo. N ap kontinye ansanm avèk Ketline. Ok, ki jan de enpòtans nou bay YouTube lan lavi nou? Bon, mwen reprann ankò, ki jan de enpòtans nou bay YouTube nan lavi nou? A 75 pousan m ba l anpil enpòtans. Paske li fun lè m ap li kòmantè yo, imajine w moun nan pa menm konèt ou pou l ap di w li renmen w, moun nan pa tande w, li pran tan l pou l ekri w yon mesaj. A 75 pousan m bay YouTube la yon enpòtans nan lavi m. A konbyen pousantaj nou bay l nan lavi nou nou menm? Ah nou bal tout mwen menm paske mwen renmen mwen renmen mwen renmen moun ki toujou ap gade nou yo, moun ki toujou ap kòmante ki pa fè kòmantè negatif, ki toujou apresye nou e moun ki toujou ekri nou sou Instagram pou lap mande nou e m pa wè nou sou Non, men Zache ta tanmen anpil. E m pa wè nou e pa n pa poste men nou oblije di nap tann nap tann nap poste lòt semèn gen moun nan di nap poste lòt semèn men koz tan non wi yo di nou bay manti bay sa. Eseye konprann nou schedule yo vrèman ouff son bagay tèt chaje. A konbyen pousantaj ou ba li? Enpòtans mwen. A konbyen? Ah, tout nèt. Paske si se pat yo menm ki te renmen nou e nou ba yo lanmou, ke yo menm yo wè lanmou sa nou genyen an tou, yo ba nou love la, tankou abone ansanm avèk nou, sa vrèman fè nou plezi. Se sa fè mwen menm m bay tout mwen menm nan YouTube la. San yo menm tou, nou pa tap nou menm. Yes. E ou menm Loulou? Tankou m te kab di, mwen bay li a 100 pousan, menm jan yo menm yo di an. YouTube la, m vrèman, timoun, m sou presyon, tankou konn kòman, depi yo di m yo pral fè videyo, m sou presyon, m gentan ap panse avèk yon seri de bèl kòmantè m pral jwenn. So, m vrèman renmen l. Ok, Ketlen, ann ale. Ki kote lide YouTube channel, ki kote kreye, non, sorry, sorry. Ki nimewo? Paske telefòn mwen kraze m pa wè anyen. Kote lide kreye chanèl YouTube la te sòti epi lide kiyès li te ye? Lide pa l. Guys, lide Ketlen. M kwè ke nou sot rakonte tout istwa la, lide Ketlen. Se Ketlène ki te gen ide vin avèk yon YouTube channel. Se Ketlène ki te gen ide entegre nou nan mond YouTube la. Paske li te cho pou YouTube, li te cho anpil. Li rann nou lavi souf. Vire tounen YouTube. Vire tounen YouTube, vire tounen. Gade ki jan m chita la, m ap gade moun yo, mwen menm tou pa gen moun ki ka chita gade m. Tout, epi li di, wè, men sa Eliante fè, men sa Kira fè. Li toujou konn ap gade Kira, Princess Liline, Rena and Mackenzie, e moun sa yo. Se nan, nou plis plase pou nou eksplike yo ki jan yo ye. Kounye a yo pral di la, y ap di mwen w ap bay manti, e nou konn viv li. Jiskaske nou gen videyo pou nou fè, li di sa k ap fèt, sa k ap fèt. Non, slogan. Nou te kòmanse. Avèk ki slogan n ap vini? Avèk ki slogan n ap vini? Li di non, n ap vini, n ap vini, n ap vini. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Twins. Yo! Nou di non, Eliante di, Eliante di non, n ap fè l, bagay sa yo. E konsa l te ye. Ann ale, Loulou. Ok, dezyèm kesyon mwen, ki di, sa konn rive nou filme yon videyo 2, 3, 4 fwa, deja chak fwa nou filme l, pou gen yon bagay ki pa kòrèk ladan. Bon, se tanzantan bagay sa rive nou. Tanzantan bagay sa rive nou. Nou te gen de videyo nou te fè ki te bèl, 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 bèl. Nou wè m pa ka pale? Nou wè m pa ka pale? Videyo sa te tèlman bèl. Guys, bon m di w. Kisa te pase telefòn ou ankò? Li di, yo di nou konsa, pa gen space pou n al achte. Wi. Lè n al achte, bagay la reset. Ooh, gade. Nou pèdi de bèl videyo. La nou ta mouri. Se pa, si n ta wè videyo sa nou pèdi yo, timoun. Nou konn fin filme yon videyo. Sa di m pa bon ladan. Li pa bon ladan. Sa di m pa bon ladan. Non, rad sa m p ap mete l. Rad sa m p ap mete l. Oh, wi, rad sa mwen menm fò m mete youn ki menm jan tou. Li vrèman Pero li fun, li fun, li fun. Ok, bon m ale pou kesyon m nan mwen menm. Èske nou rankontre pwoblèm koz chanèl YouTube la? Non, pa vrèman. Pa tèlman, pa vrèman. Pa vrèman. Sèl pwoblèm nou rankontre se fanatik yon gwoup k ap vin fè kòmantè negatif, oubyen tou moun ki bagay. Men pou pwoblèm, osito ke w fè yon bagay, ou te konstwi l san pwoblèm, w ap fè l, w ap fini l nèt san pwoblèm. Men pa kont, w ap toujou jwenn moun ki san panse, ki vin avèk de kòmantè negatif anba videyo nou yo, ki pa fè nou byen, ki pa fè fanmi nou byen tou lè ke y ap li yo. Lè konsa ou just delete yo oubyen atansyon moun ap chache w just pa ba li l epi that's it. Anfèt, nenpòt sa w fè ki bon fòk gen kritik, paske si pa gen kritik nou pa p avanse. E pa kritike, e pa kritike yo kritike nou, yo just vin yo di yon bagay mal. Ya, moun nan toujou, moun nan ka toujou kòmante li fè yon bagay, li ekri yon bagay ki mal. Sof ke nou pa pote atansyon avèk sa moun nan. We don't care babe. Poukisa nou blije ba moun nan atansyon ke l ap chache nan men nou? Jamè. Depi w konnen w vini sou chanèl YouTube la se avèk yon bagay negatif ou vini, ou wè tou kenbe l paske li p ap monte li p ap desann. Nou p ap wè l nou menm, nou p ap wè l. Ok, Lynn, ale, ey. Ki meyè bagay pou nou nan YouTube la? Ki meyè bagay pou nou nan YouTube, abòne, lajan, etc. Ki meyè bagay ki bon pou ki pou nou nan YouTube la? Èske se abòne yo, èske se lajan, bagay sa yo? Pou nou menm se abòne nou yo. Abòne nou yo. San yo non men nou pa t ap nou pa t ap Abòne nou yo. San yo nou pa t ap nou menm, san yo nou pa t ap rive kote nou rive nan YouTube la la. Nou gen yon Team Haitian Twins Family ki dan bang ansanm avèk nou. M pa rete kwè ke lajan kapab achte yo, jamè. San nou menm guys, pa gen nou menm. Pa gen nou menm. Ann ale. Ok, se mwen menm? Nan ki objektif nou kreye chanèl YouTube la? Nan menm objektif ou wè nou ye a la, pote kè kontan lakay ou. Chak w ap gade nou, ou pa ka rete san ke w pa souri. Se nan objektif sa nou te kreye l. E nou just kreye chanèl la pou nou pase yon ti tan. Yon ti tan paske ou konnen nan tan nou kowona. Wè, pou nou vin ri, pou nou vin have fun, pou nou tout bagay sa yo, epi boom! Men kounye a nou vin adikte ansanm avèk chanèl YouTube la. Bagay yo vin serye. Sa w tande a nou pa ka monte nenpòt jan. Yeah, nou pa ka. Tout bagay nèt, wè, se konsa. Ok, twazyèm kesyon an, kisa nou panse de kominote youtubè la, sitou ak jèn ayisyen nou yo k ap degaje yo? Kominote YouTube pa nou an, sa nou panse de li? Mwen, nou vle m reponn avan? Reponn. M panse ke YouTube la la pou tout moun. Nenpòt sa ke w genyen, nenpòt sa ki pozitif ke w kapab ofri sou YouTube, just fè l. E sa. E kominote ayisyen ki sou YouTube la, m twouve yo vrèman tough. W ap, ou gen dwa pase lè w gade Liline, ou gade Mackenzie, ou gade Eliante, chak gen yon bagay ki diferan, chak fè videyo yon fason, chak ekri tit videyo yon fason, chak pote vibe pa yo yon fason. Dayè, pou mwen menm, m wè li vrèman tough e m renmen l. Si se pou kounya la, n ap prale dwat, san ke nou p ap bliye ansanm avèk tout lòt youtuber ki vini ansanm avèk fim yo, w ap pran Fednaelle, w ap pran MK, w ap pran lòt, kòman rele l ankò, Lova, tout moun sa yo. Pou mwen menm li nòmal. Nou pa reponn non? Kòm ou gentan reponn. Non, ou reponn, ou reponn pou nou tou, paske nou bay Ale. Ki move bagay nou jwenn? Non, se mwen ki pou poze kesyon. Wi, Loulou sot poze a, wi. Ou menm, ou menm. Èske nou pa konn gen difikilte pou nou fè videyo yo? Hay! Wi. Sa chak jou. Gen de kesyon moun pa poze moun, mezanmi. Sa nou genyen difikilte chak jou. Ou fin pran randevou pou yon videyo fèt, lòt la di w tèt li ap fè l mal. Sa w tande a tout moun gen tèt fè mal. Ban m di w pawòl. Nou konn fin mete rèd sa tankou wè jan nou ye la, si rèd yo pa mach, nou di konsa nou pa gen videyo k ap fèt. Pa gen videyo k ap fèt. Nou pa pral parèt ansanm, nou pa pral parèt bèl lè fini nou pa sesi la. Sa gen, nou gen difikilte. Fòk nou parèt nòmal, fòk tèt nou, nou toujou prè pou sa. Men depi youn nan nou pa prè pou sa, pa gen, depi youn nan nou di pa gen videyo, tout rès yo di pa gen videyo. Pa gen videyo k ap fèt. E sa w tande a la tou, w ap wè chanèl la rete san videyo. San videyo. Ok. Ki meyè bagay, non, sa m te reponn li deja. Ki pi move bagay nou jwenn nan YouTube la deja? Ki pi move bagay nou jwenn nan YouTube la deja? Ki move bagay nou jwenn sou YouTube la? Nou poko jwenn non. Kòmantè yo, apre de sa, anyen. Nou pa jwenn move bagay nan YouTube. Kòmantè pa move bagay. Jis moun nan vle degaje, li pale, li pale. Yeah, epi tou kòmantè yo pa janm anpil. Pa kont, mwen jwenn plis moun ki renmen nou ke gen moun ki vin pale mal. Non, move bagay. Si se pou sa, m pa ka di, m pa ka fè manti sou moun yo, m pa ka bagay. Nou pa jwenn move bagay, nou pa jwenn move feedback. Tout bagay yo se bagay Lala. Ok, mwen menm? Nou monetize chanèl la deja? Wi. Dieu merci, Haitian Twins Family fè nou monetize. Yes, nou monetize. Kesyon pou mwen? Ki pi gwo sekrè, men men sorry. Ki pi gwo sekrè reyisit chanèl YouTuber nou an? Yon sèl kou, nou gentan plen fanatik. Oh. Pi gwo sekrè a e met Bondye devan. Premye gwo sekrè a? Premye gwo sekrè a, se mete Bondye devan. Dezyèm Dezyèm nan, se mete lanmou nan tout sa w ap fè. E twazyèm nan, pa fake avèk pèsonn. Pèsonn, yeah. So li reponn deja, m pa reponn ankò. Ou konnen ke w gen yon chanèl YouTube, lonje men w ba sa w wè ki anba. E youn nan pwen ki ede nou anpil. Nou pa, wè sou chanèl YouTube nou, nou pa egoyis. Non. E se youn nan rezon ke w kapab wè gen moun ki sòti pase sou nou kounye a, zye nou kòmanse louvri. Nou pa egoyis, nou pran w, nou santi ke nou kapab ede w, nou ba w lamen. Paske nou toujou di, YouTube lan pou tout moun. E sitou si ke w se Ayisyen, si nou santi ke w ap pote bèl bagay, nou ede w. E tout sa ke w wè nou gen pou nou fè sou chanèl YouTube lan, nou mete lanmou ladan l. Se youn nan rezon ke nou toujou ap di, oh, m renmen vibe medam sa yo wi, jan w wè vibe nou ye an, e konsa l ye. Nou pa sòti la pou nou vin sou YouTube pou nou bay yon bon vibe, lè fini vrèman vre nou pa gen vibe la vre. Non. Tout sa ke n ap fè, nou just bay nou tout lan ladan l epi that's. Si ke n ap fè yon videyo, nou pa bay 100% ladan l, nou just kite videyo a, nou pa fè l. Nou pa fè l. Nou pa nan fè videyo, paske m pa ka parèt fake nan videyo. Kè m pa kontan lè fini m bezwen vin transmèt kè kontan nan videyo. Poukisa? Non. Ok. Pou kesyon pa m pa vre? Ou kisa nou ap di tout abone nou yo e kisa n ap di Kisa n ap di yon moun ki pral abone ansanm avèk nou? Mwen menm m ap reponn avan. Ann ale cheri, ann ale. Ok, sa m ap di avèk tout chanèl YouTube nou yo, m ap di yon gran mèsi. Tout abone yo. Tout abone yo. Oh, sorry! Jan m pa nan lalin. Epi mwen toujou nan lalin pou nou. Ak tout abone nou yo, m ap di mèsi. San nou menm, nou pa t ap rive la. E se paske nou renmen nou, se sa k fè nou abone ansanm avèk nou. Sa vrèman fè nou plezi. Mèsi avèk tout E moun ki pral abone ansanm avèk nou, kisa n ap di? Avèk moun ki pral abone avèk nou yo, byenveni sou chanèl YouTube nou. Byenveni nan fanmi an. Bon, ban m reponn. M ap di mèsi avèk tout moun, tout abone nou yo ki toujou abone avèk nou e ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou kòmante, ki toujou like e share videyo nou yo. N ap di mèsi avèk tout moun. E m ap di mèsi avèk moun, lòt moun ki gen pou abone ansanm avèk nou yo. M ap di mèsi, byenveni nan family Haitian Twins Family. E ou Loulou? Mwen? M toujou nan lalin. Wow! So, m ap di mèsi avèk tout ansyen abone mwen yo e m ap di mèsi avèk nouvo abone mwen yo, se tou. Mwen menm m ap di tout Haitian Twins Family yo mèsi. E tout moun ki pral pase, k ap vin nouvo abone, m ap di w mèsi. Paske franchman, m pa gen mo. Sèlman mèsi. E nou pwomèt ou ke chak grenn videyo n ap fè, n ap fè yo pou ou. E tout sa ke nou gen pou nou fè, konnen ke n ap fè l pou ou. Ou kapab ba nou ide, ou kapab pale ansanm avèk nou. Se pou sa ke Instagram nou toujou disponib pou nou, Haitian Twins Family. Ok, m ap reponn? Twazyèm. Ki YouTube, ki YouTube prefere nou? YouTuber prefere nou. YouTuber, nou pa reponn kesyon sa? Non, nou pa reponn. Ki YouTuber prefere nou? Nou te bezwen kolabore. Ah, ok. Ki YouTuber prefere nou? Ki YouTuber prefere nou? Ki YouTuber prefere w? Tout moun nèt se. Tout YouTuber ayisyen prefere. Yeah, tout nèt. San ke m pa bliye, m ap mete Kim Loaiza ladan, m ap mete Ace Family ladan. Paske vrèman se Ace Family ke nou te enspire de yo menm ki fè nou gen slogan Hello, hello, Haitian Twins Family. Epi tou, yeah, tout YouTuber ayisyen yo. Konsa, ann ale Ketlen. Paw la fini? Èske nou manje lajan YouTube la deja? Malerezman, non. Non, pas encore. YouTube pa fè rasis. Men lè nou manje l, m rete kwè ke n ap fè Haitian Twins Family. Ok, guys. N ap manje l ansanm avèk nou tou. Sa se dènye, dènye kesyon an. Ki konsèy nou kapab pote pou yon fiti YouTuber? Ouf, nou gen anpil bagay pou nou ta di. Pou yon fiti An kòmanse Loulou, ale non. On moun ki gen ide fè yon chanèl YouTube. Ok, pou yon moun ki gen ide pou fè chanèl YouTube, sèl sa m ka di yon moun, lè w parèt sou chanèl lan, pa kite pèsonalite w genyen an epi pou parèt fake lan. Jis parèt tout ou menm. Jis bay tout ou menm nan sa w ap fè a. Pa wè mwen menm avèk medam yo fè yon bagay pou di, non, medam Haitian Twins Family yo fè yon bagay m bezwen fè l tou. No. Jis kreye pwòp aktivite pa w. Jis mete vibe pa w. Jis fè sa ou konnen ou konnen k ap bon an. Jis parèt ou menm. Paske nou menm malgre nou te renmen gade Eliante, nou te renmen gade lòt Kira, si ke nou te vini menm jan ansanm avèk yo, m rete kwè ke Haitian Twins Family pa t ap janm resevwa nou konsa. Jamè! Ou parèt avèk yon vibe pa w. Li vrèman bèl lè w parèt avèk yon bagay ki natirèl. Ou pa fake, ou parèt nòmal. Li vrèman bèl. E tout moun ap apresye w. Depi se pa yon bagay ki hors la loi, vin ansanm avèk li sou YouTube. Ou pa janm konnen. Ou vini ou se ri ou ka ri, just ri. Ou vini ou se danse ou ka danse, ou vini avèk vibe ou. Ou vini avèk nenpòt sa ou vini an, parèt jan ou vini an. Moun ke ou ye an, montre moun ke ou ye an. Ann ale Ketlen, ki konsèy ou t ap bay yon fiti youtubè? Konsèy mwen t ap bay yon youtubè ki vle kreye yon youtube, si w gen panse pou kreye youtube la, pa toujou panse pou fè l. Pa di ah m ap gentan fè l, m ap gentan sesi, m ap gentan sela. Jis ou gen panse a jis fè sa w ap fè a. Si se makak w ap fè pou moun yo ri, jis fè l. Fè yon bagay pou moun yo kòmsi m te ka di satisfè de li. Pa fè l paske nou di, oh m pral fè yon prank menm jan avèk Haitian Twins m al fè l. Non, pa fè l. Men ou gen yon lòt bagay ou te ka fè. Ya. Ya, paske ou gen plis bagay ou ka fè ke Haitian Twins Family. Ya, vwala. E ou gen plis kapasite, ou gen plis talan ke Haitian Twins. So, mete l deyò, e mwen menm. Mwen menm sa sèlman m te ka di yon youtubè, yon moun ki bezwen fè yon youtube, sa sèlman m te ka di se kwè nan tèt ou, epi fè sa w ap fè a. Jis si w fè yon bagay pou w jis santi w alèz, pa fè yon bagay tankou moun monnen mare. Si w ap fè yon bagay jis fè l, epi fini. Kwè nan tèt ou, pa di konsa, oh non ou kwè m ap fè sa, ou kwè m ap fè sa, m ap ka fè sa. Non, jis kwè nan tèt ou pou fè l. Sa sèlman m te ka di. Menm jan nou te panse. Ya. Ou kwè m te ka fè sa. Yon jèn, ou gen ide vin yon fiti youtubè, premye bagay m ap di w, pandan ke w gen ide a, fè l kounya la. Ou pandan ke w ap gade nou an, ou gen ide kreye yon chanèl YouTube, kreye l kounya. E si ke w pa konn kòman pou kreye l, pa gen pwoblèm, Instagram nou ouvri pou nou ede w. Ou santi ke w gen yon bagay lakay ou ke w kapab pote nan kominote YouTube lan, kreye l, fè l. Paske w pa janm konnen demen si Dye vle kote chanèl YouTube la ap mennen w. Ou pa janm konnen ki moun k ap dekouvri talan w nan yon grenn videyo ke w monte sou YouTube, epi demen si Dye vle sa w tande a la ou gentan rive lwen. Grenn bagay pou w fè, si ke w gen ide kreye yon chanèl YouTube, kreye l, pa tann. Epi vini ou menm, be real. Pa soti pou entèl, pou entèl, pou entèl. Just ou menm. Montre ou menm. Bay tout ou menm nan sa w fè a. Montre ou menm. Bay lanmou ak sa w ap fè a. Paske se pa w li ye, se anndan w li ye. Fè l, epi pa care de move kòmantè, pa care paske moun ap di w videyo pa sesi, videyo pa sela. Si nou menm avèk se kòman nou te kòmanse fè videyo, franchman w p ap kwè. Si n ta pran pou n eksplike w kòman ke n fè premye grenn videyo YouTube nou, n ap gen videyo, n ap gen yon lòt videyo pou n eksplike w. Si n ta di w jan ke nou pase pou nou kreye yon chanèl YouTube, ou p ap kwè. E si nou ta di w tou jous kounya la, 95 pousan bagay sou YouTube nou pa konnen l, ou p ap kwè. Men pa kont, nou toujou fè yon grenn videyo pou ou ak kè kontan. Nou toujou bay tout nou menm. Nou, e pa, nou poko manje lajan YouTube. Sa pa pwoblèm mwen. Poukisa m oblije manje lajan YouTube? Si chak jou m leve sou Instagram mwen gen yon moun ki ekri m ki di m, Lalo, ti tèk tèk, m renmen jan w ye nan videyo a wi. Lalo, ou sesi. Haitian Twins Family, nou pot kè kontan nan lavi m. Haitian Twins Family, nou pa fè videyo, m oblije retounen gade tout videyo yo. Yo, sa deja, m ap leve, m ap wè l, l ap ret nan tèt mwen pandan se tan lajan YouTube la m ap fin manje l, lè fini m bliye l. Se sa pou nou bay. Bay tout nou menm. E se youn nan rezon ki fè ke nou te deside fè grenn videyo sa. E n ap di Maximo Guillaume mèsi anpil paske l te pote kesyon sa yo pou nou. Mèsi Haitian Twins Family paske n ap pran san nou, n ap pran tan nou pou nou gade ti videyo sa. Malgre ke nou fè plis ke 3 semèn nou pa poste videyo, men ou te rete la paske w se yon Haitian Twins Family fidèl. Mèsi paske w pral gade l, mèsi paske w pral fè kisa? Ou pral fè kisa pou nou? Pral kòmante. Wi. Mèsi paske nou pral pataje. Mèsi tou paske w pral share. E mèsi tou, mèsi tou paske w pral fè yon zanmi w, yon fanmi w abone ansanm avèk chanèl YouTube la. Ok guys. Bye. Bye.